Bonswa, bonswa, bonswa mes amours. Depi w tande vwa sa, ou deja konn kiyès li ye, se Melouse Melo ki antre nan kay la. Anvan m ale pi lwen, ban m pran ti tan m remèsye chak nouvo abòne. Mèsi bèl bebe, ou lakay ou, byenveni lakay ou. E mache avèk ou menm ki te la depi nan kòmansman jiska prezan. Ebyen mes amours, pou sware a la mes amours, Melouse Melo tounen back. Pou sware 10 mas la, mwen vin avèk 46 pou 82, 91, 65. 4 bèl pwobabilite, 4 bèl konbinezon. Sa pral depan posiblite w, si w kapab kore avè m, w ap kore. Men si e 6 yo ka jwe, fwape avè m. Ebyen mwen vin avèk 52, 03 pou ou, epi 45, 3 bèl pwobabilite, 3 bèl konbinezon. Degaje w pou fè lajan, se sware pa w pou fè lajan. Ebyen men boul ou pral kore avèk Melouse nimewo 22 epi 63. E ou menm ki ta enterese de VIP yo, ka ekri m nan plus 1 809 516 38 19. Epi 43 50, sa se 2 bèl pwobabilite, 2 bèl konbinezon. Ebyen mwen menm, m pa tankou gen bon entènèt ki fè ke m pa post videyo pou nou chak jou. M ap try pou m wè si m ka post videyo pou nou, men bay, ban m like la, m ap leve blan mitan pou m post videyo pou nou. Apre tiraj, m ap try pou m gentan fè pou nou tou. Men pa bliye pandan w ap gade videyo sa, ban m yon like, montre m ke w renmen travay m ap fè a, ankouraje m. Se te zanmi pa w, fanmi pa w, Melouse Melo, n ap wè ankò nan lòt videyo. Ciao! Bye!